Adoratè, adoratris, ban m fè yon ti pale avèk nou. Lè nou pran mikwo a, pou nou chante oubyen pou nou adore? M ta renmen konnen poukisa, lè mikwo a nan men nou, èske se pou n chante oubyen pou nou adore? Gen diferans ant chante ak adore. Ou ka gen mikwo a nan men w, w ap chante, men ou pa adore. Ou pa adore. Hein? Paske, lè w ap adore, pandan w ap nan adorasyon an, ou gen yon pèp ki devan w. Ou gen yon pèp w ap mennen vè le trône. Ebyen, fòk ou gen teknik sa yo pou kapab mennen adorasyon an. Paske si w pa gen teknik sa yo pou mennen adorasyon an, ou ka se chante w ap chante, solo w ap fè. Paske pèp k ap swiv ou an, pèp w ap mennen an, si w pa adore, ou pa gen teknik sa yo nan adorasyon an pou mennen yo vè le trône, yo p ap konekte ansanm avè w. Ou ka santi w konekte, paske yo pa konekte ou menm. Paske ou menm, w ap chante, men ou pa gen teknik pou motive pèp ou an. Paske nan adorasyon an, se pa sèlman w ap chante sèlman. Pa pran, annik pran mikwo a, ou chante, brrr, ou fini. Non! Non sèvant, non sèvitè, pa fè l konsa. Pèp w ap mennen an, fòk yo jwenn motivasyon an de ou. Ou konprann? Se pa annik pran mikwo a, ou chante, rip. Ou pa motive yo? Non. Ou pa ka fè l konsa. Ou pa ka fè l konsa. Fòk ou motive pèp ou an pou rann yo, si, paske jan, fason yo ye a, fòk rann yo konekte dabò. Fòk ou rann yo konekte. Pa pran mikwo a pou chante sèlman, men pran l pou motive yo pandan w ap adore a. Gen moun ki gen teknik, men ban m ba w yon ti detay. Gen moun, yo motive pèp yo anvan yo kòmanse. Gen moun se anndan adorasyon an, pandan adorasyon an ap bouyi, epi y ap motive pèp yo nan adorasyon an. M pa konnen kisa w pral di, kisa w pral di pou motive pèp ou an. Men, fòk yo jwenn sa. Fòk ou motive yo dabò. Sa depan anvan ou kòmanse, oubyen anndan adorasyon an, w ap motive yo. W ap motive yo avèk de pawòl, de pawòl, m pa konnen. Men, w ap jwenn de pawòl kanmenm. Paske Bib la gen anpil pawòl ladan. Gen anpil temwanyaj tou ki ka rann yo motive. E sa pèmèt pèp la konekte nan adorasyon an. Mwen vle adoratris yo, adoratè yo, nou pran nòt sa a byen nan adorasyon nou. Pa annik pran mikwo a epi chante. Men motivasyon an li konte nan adorasyon an. Ou konprann? Ou gon kè dadorasyon avè w. Ou pa ka, a di ou pa ka pou yon kèlke segond, pandan kantik la ap bouyi, epi ou di kèlke mo dankourajman, kèlke mo de motivasyon. Avan ou kòmanse sèvis la, pa gen kèk pawòl, kèk fè nan Bib la pou motive pèp la. Pa gen kèk temwanyaj de yon frè, yon sè. Bib la gen anpil temwanyaj ladan, gen anpil fè nan Bib la ki ka motive yo. E asanble w la tou, gen anpil temwanyaj, anpil motivasyon ou kapab jwenn pou fè, pou bay pèp la. M panse apre videyo sa a, nan adorasyon lan, ou kapab motive pèp ou an. Si w pa t konn li Bib ou pou jwenn de temwanyaj, de fè nan Bib la, al fè sa. Paske nan adorasyon lan, fòk pèp ou an konekte pa rapò a jan w ap motive yo. E si gen kèk bagay ou ta bezwen toujou, fè nou konn sa nan kòmantè a. N ap retounen pou yon lòt videyo. Bondye beni w.